Shalom! Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen santi m kontan jodi a pou m fè ti videyo sa. Alò, se yon plezi, donk, pou ke m kapab fè ti videyo sa. Mwen swete chak fanmi, zanmi ki abòne avèk paj mwen, piske nou nan fen ane. Alò, Kite m di w, Humiliez-vous donc sous la main puissante de Dieu afin qu'il vous élève au temps convenable. Ou bezwen imilye w devan Lesenyè pou ke l kapab leve w nan tan ki konvenab. Donk, si Bondye te di w l gen pou l leve w pandan ane 2024 la, wè l pa leve w, donk, ou gon bagay ou dwe fè, se imilye w. Imilye w, sèche ke Lesenyè li menm nan tan li prepare pou l leve w lan, l ap leve w. M swete nou bon konba e deja bòn e erez ane 2025 e tout bon bagay yo pou nou. Sèche ke mete Senyè a nan bak ou, konprann? Paske nan 1 Pyè 5 vèsè 7 la di, et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui même prendra soin de vous. Donk Senyè a pran swen de ou, fè l konfyans, paske l ap aji pou ou. Bondye beni w, se te avèk ou sèvitè w, frè Rand, Letènèl se bèje m, donk vizyonè a. Mèsi. Bye.